Depi w tande se rapò seksyèl, tout moun, ni fi a ni gason an, gen preferans pwòp a yo menm, sa yo pi prefere. W ap jwenn de moun, lè y ap fè sèks, yo timid. Konsa tou, w ap jwenn de moun tou ki trè kare, ki trè ouvè lè y ap fè sèks. Ebyen, jodi a m pote pou nou 7 bagay ke ni fi a ni gason an, swa fi a oubyen swa gason an, deteste ou ankò yo rayi lè y ap fè bagay, lè y ap fè lanmou. Men avan m di w 7 bagay sa yo, si se premyè fwa w ap vizite chèn nan, panse a abone avèk chèn nan pou w ka toujou okouran de tout bèl videyo nou gen pou n pataje ansanm avèk ou. Premyè bagay la, se lè fi a oubyen gason an ap fè dyòlè de ke li konn fè sèks, kòmsi de jan l konn fè sèks pa rapò avèk lòt moun nan l ap fè dyòlè. Sèl pa konn vante tèt yo. Ou pa bezwen ap otopwoklame ke ou s on fèvant nan sa ki gen rapò avèk sèks. Ou pa bezwen fè sa. Sa moun nan ap wè l otomatikman. Ou pa bezwen ap vante, ap fè dyòlè sou sa. E lè w fè l, sa rann swa fi a swa gason an e li pa alèz. E sa kan vin fè ke li pa sou sa tou. Paske li vin gon yon pè nan li menm, li vin gon pè nan li menm. E paske li konnen ke men sa w ka di, li vin gon pè nan li menm. Ou dwe gen tout imilite w. Sa pa revyen a ou menm pou di patenè la ke ou bon nan sa ki gen rapò avèk sèks. Se a moun nan pou li di sa premyèman. E l ap wè sa. Sèl jan yo konn di a, sèl la pa vante tèt li. Dans le cas contraire, si w fè l konsa, ebyen, youn nan yo ap wont, espesyalman lè y ap fè bagay. E dezyèm bagay la, se lè ke ou chita, ou jis poze w epi w kite se sèlman patenè la k ap fè tout aktivite yo. Men sa jeneralman nou toujou jwenn sa bò kote fi yo. Amwenske ou ta yon estati, e depi ou pa yon estati, ou pa ka sèlman rete epi w kite, ou jis alonje epi w kite se sèlman patenè la k ap fè tout bagay. Non, li pa ka dwe konsa. Yon bon relasyon seksyèl, li baze sou yon efò mityèl jiskaske nou youn arive fè lòt atenn ògas li. E twazyèm bagay la, se lè ke gon mank dijyèn e antre patenè la, antre fi a oswa gason an. Mank dijyèn sa konn koz ke swa fi a oubyen gason an gon movèz odè, li gon orib alèn, se kòmsi sant bouch li ou pa ka sipòte, plim ki sou po l, ou èske ou konprann? Donk e tout sa yo, e lè l vin konsa, moun nan p ap santi li byen, li p ap santi l konfòtab pou li wè li menm li pral arive bo moun sa. Si moun sa gon movèz alèn, oudimwens li gon movèz odè, li pa santi l bon, l ap toujou yon pwoblèm pou youn alèz avèk lòt, sitou nan rapò seksyèl la. Mezanmi, menm si menm yon ti minimòm li rekòmande pou nou gen, byen ke ijyèn nan pa bezwen, pa mande minimòm, ann di se yon gran maksimòm, fòk gen yon gran maksimòm dijyèn pou patenè la pa degoute w, pou l pa rayi w lè l ap fè lanmou ansanm avèk ou. Chak tan yo pale l de fè lanmou, ou pale l de fè lanmou, waw, li santi ke se yon fado l pral pote. Sa t ap raz anpil pou gade pou wè ke se akoz de yon mank de dijyèn, yon mank dijyèn ki fè ke relasyon an, oudimwens moman ke nou pral pase a, li pa satisfezan. E katriyèm bagay la, se fè de pozisyon enpratikab. Kòmsi w ap fè de pozisyon ki tèt chaje. Se vre li bon pou w chanje pozisyon, ok, sa rann nou gen nouvote, sa rann tou ke eksitasyon an vin plis, men pa egzajere nan pozisyon ke n ap fè a. Sinon, youn ou lòt, sitou fi a, l ap vin deteste lè l ap fè lanmou ansanm avèk ou. Li enpòtan anpil pou tou de patnè yo konfòtab, pou yo santi yo alèz lè y ap fè sa. E senkyèm bagay la, se lè ke pa gen son, pa gen mizik, pa gen yon radyo ki ouvri. Yon bagay ou pa ta panse, lè ke gen mizik, gen yon bagay ki akonpanye ak seksyèl la, li vin rann eksitasyon an vini pi vit, li pèmèt ke ou monte nan setyèm syèl. Paske gen yon mizik, jeneralman mizik lan e ale kòmsi w ap fè bagay la au son de la musique. Sa ap rann patnè la alèz e ke li santi ke sa l ap fè a, li antre nan po l, epi mizik l ap tande a tou li ale ansanm avèk li, sa ap make l. Sizyèm bagay la, se lè ke nou jwenn okazyon pou n fè bagay, pou n fè sèks, epi nou agresif pou nou fè sa. E ou pa konn swiv sa kote ke de moun yo, pandan ke yo pral fè lanmou, e swa mesye a oubyen fi a ap dezabiye e gason an, li chire bout, li chire chemiz lan, swa li rache bouton chemiz lan, li gate zip pantalon an, e sa konn vin rann ke li difisil pou yo konsantre yo lè yo rive nan yon pwen kote ke yo pral fè lanmou, paske otomatikman ou fè sa, swa ou rache bouton chemiz li, youn ap dekonsantre, w ap wè ke gon bagay ki ap pase, ke menm anvi a p ap la ankò, menm eksitasyon an p ap la, l ap diminye otomatikman. Ou konn jwenn de moun ki fi a l ap mòde w, l ap grife w, l ap pase zong li sou ou. E gason menm konn ap tire cheve a sou sitou lè l ap fè pozisyon sa yo rele back shot la, li kenbe cheve fi a, l ap rale l. E se pa ke sa se yon pwoblèm non, men fòk omwen ou gen konsantman patnè la avan menm ou ta fè sa. Fò ta omwen gentan wè nan li ke sa pap deranje l. Sinon, e pwochèn fwa wap jwenn ou pou ta gen chans pou fè sa ansanm avè l, l ap difisil pou li aksepte. E setyèm bagay la, e ki se dènye bagay la, se lè ke moun yo pa bo, yo jis rive yo fè lanmou. Bo a se yon moman enpòtan lè n ap fè lanmou, lè nou pou ale fè sèks, pa sèlman e baze sou kouri ale penetre epi ke nou kite sa, nou pa menm fè yon ti bo, pase yon ti moman kote ke n ap bo. E otomatikman ke ou wè lè n ap fè sa, swa fi a oubyen gason an, li wè ke ou pase etap sa, ou sote l, ou pa bo li. E chak tan ke ou prale nan relasyon avè l ou pa bo l, gon sèl bagay k ap pase nan tèt li ke swa ke gon bagay ki pa mache, swa ke pwoblèm nan se bò kote l oubyen bò kote w, oudimwen se paske li gen mwens alèn, oudimwen se gon bagay ki pa bon, oudimwen se ou menm ki gen mwens alèn nan w ap evite pou ke li pa okouran de sa. Se te 7 bagay sa yo ke m te vle pataje ansanm avèk nou e konsènan sa ke fi a oubyen gason an deteste lè y ap fè lanmou. E si w te renmen videyo sa w sot gade a, pa bliye di nou sa, like videyo a, pataje l avèk zanmi w yo sou rezo sosyo, epi ekri nan kòmantè, kite yon kòmantè pou di nou ke kisa w te ka ajoute anplis de 7 sa ke nou bay yo. E si se premyè fwa w ap vizite chanèl la, m ap mande w abone avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo nou gen pou n pataje ansanm avèk ou. Bye bye.